Mesye, gen de bagay pou nou peyi. Gad vye ti aparèy la, wi, yo voye mwen sot lòt bò dlo. Vye ti aparèy la, mwen voye sot lòt bò dlo, kounye a la, zouvriyèt lakay la, li pa pwòpte aparèy. Se mwen pou ta di w, se mwen pou ta di w ki valè kòb nèg aparèy la. Konprann? Johnny Miss gen wout parèy li. E DJ Savann Soupi gen wout parèy li. Lè w tande nèg sa ap jwe, se lalè, se ding, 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 ding. Ah, sa se lo, sa se bas, sa e kof. Lè nèg sa ap jwe la, bim, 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 bim. Kounye a la, ti aparèy la. Hey! Gadon DJ Savann Soupi. Mwen DJ pa m nan rele DJ Kaka, Katapòt. DJ Katapòt nan zòn nan, kote li? Se kiyès sa? M pa gen randevou jodi a, non. M pa gen randevou jodi a. Se kiyès? Bwa! Alon vye wè lòt bò dlo. Young boy. Sa k sou ou la, young boy? Ou konnen, m chaje mòd, m chaje estil, mwen. Bon, de lavi fò chaje estil, wi. Young boy, sa e pou fi, wi. E pou fi, pou fi. Ou gen wè. E lòt bò dlo m te sot avè l. Ou sot lòt bò dlo pa pou ta mwen. Sa k gen la, young boy? Kòman nèg ye? Se pa vye bagay, vye aparèy la. Konprann? Aparèy la ou wè a, ou sonje ki aparèy m te sot lòt bò dlo a? Sa aparèy? Wi, aparèy mwen, wi. Ti la, young boy. Sa yon fou li ye, wi. Vye non pa ka sot kote sot pou mwen mèt deja, donk w ap vin di aparèy mwen se fou. Se ou ki fou! Se ou ki fou!